Alo? Alo? Wi, alo? Kado Ayisyen ap di w bonjou e byenveni nan show maten an. Kòman w ye? Bonjou, John Nestor, bonjou Radyo Lak la. Se yon plezi pou Kado Ayisyen e pou nou sou panèl la maten an. N ap pwofite e salye tout panèl la. Bonjou Ayiti, tout fanatik Kado Ayisyen yo. Bon, jan n te di a, jodi a la nou ansanm avè w nan chanèl konpa, meyè show peyi a. Ok, zanmi m, kòman sante a ye? Ebyen nou la n ap goumen, n ap frape, n ap lite gras a Dye ou konnen kòman sitiyasyon peyi a ye men gras a Dye nou la rèd rèd n ap frape. Ok zanmi m. E avan nou antre danble nan kesyon kanaval la paske ou konnen jodi a nou pral fè yon ti pale de mereng kanaval ou, mereng kanavalès ou ki trè enteresan. E li t ap enpòtan si w ta fè yon brèf prezantasyon pou fidèl oditè, oditris radyo La Classe FM ki konekte show sa a de partout. Ok bon e an gwo n ap di non pa nou se Lebrun, prenon an se Ricardo. Ok non fanmi an se Lebrun epi prenon an se Ricardo. Ok. Ok non datis la se Kado Ayisyen, nou se timoun Miragwàn e nòmalman nou sòti nan twazyèm seksyon Desous, komin Miragwàn, nou se yon pwofesyonèl an menm tan nou se yon antreprenè epi pou n site sa yo sèlman. Ok trè byen. E fon ti pale nou non de Kado Ayisyen poukisa e non sa menn? Bon, nòmalman, e kado ayisyen, fò m di w, kado a sòti nan prenon m. Ok. Kado a sòti anndan prenon m, sa vle di, m di l deja, m se Ricardo. E kado a sòti anndan prenon m. Ok. Men nòmalman, ayisyen an, fò m di w, m renmen Ayiti anpil. M renmen Ayiti anpil. E pou rezon sa, te gen yon lòt atis, e yon epòk, misye te bay tèt li non Blan Kado, yo te konn rele m Blan Kado tou. E lè m vin wè misye pi renmen blan kado a, m kite blan kado a bay misye, m di misye m kado ayisyen pito. Epi depi lè a m kenbe kado ayisyen. Ok John. Ok, trè byen. Ok, kado ayisyen m panse se enteresan pou nou gen yo nan show maten. Kounye a la, an nou pale non. Depi kilè w debite nan mizik? Alo? Wi, depi kilè ou kòmanse ap jwe mizik? Ok, kado ayisyen nou kòmanse jwe mizik 2006, 2007. Ok? Nou kòmanse jwe mizik depi apati 2006, 2007. Ok. E karyè lan ou te toujou debite an solo oubyen ou te kòmanse avèk yon fòmasyon mizikal? Non, men nòmalman, nou te kòmanse jwe nan twoubadou. Ok. Nou te kòmanse jwe nan twoubadou. E de twoubadou, ou konnen se level, fò m di w byen, John, nòmalman, e level ap monte, nou vin rive nan nivo, nou wè twoubadou a, nou vle kite etap la, nou pase, nou vin nan djaz, nou te lead vokal, bon, nou fè eksperyans ak plizyè jèn djaz. E koulye a, lè n wè sa pa mache, sa pa tonbe jan n te atann li an, nou fè yon lòt chwa, ok, nou chwazi pou nou fè l an solo de preferans. Ok. Konsa sa ye. Ok. Ou anonse nou ke ou te fè eksperyans avèk kèk jèn djaz. Men èske ou pa ka fè nou pa de non djaz sa yo ke ou te kòmanse fè eksperyans lan? Silvouplè. Alo? Alo? Wi, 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 wi. M ap tande w, wi. E ou ka reponn pou mwen, silvouplè? Mwen di w ke ou te pale nou de eksperyans ke w fè avèk de seri jèn djaz. Èske w pa ta ka site non djaz, non jèn djaz sa yo pou nou, silvouplè? Oh ya, pa gen pwoblèm. Bon, m te fè eksperyans avèk yon jèn djaz ki rele Bèl Groove. M te fè eksperyans avèk yon lòt djaz tou ki te rele New Konpa. Te gen Metòd tou. E m te fè eksperyans avèk New Classic. Bon, plizyè. Ok. Men kisa k ta pral eksplike ou pa t kontinye avanti la avèk yo? Kisa ki te antre an liy de kont? Bon, nòmalman, fò m di w byen, John, m pa ka nan manti. E anpil jèn, anpil jèn alepòk, nèg yo plis kwè kòmsi nan entèpretasyon. Kòmsi, ou ka di, nòmalman, lè w nan yon djaz, se yon ekip. M dakò, wi. Se yon ekip. E fò m di w klè, pa gen yon djaz m pati ladan l, se mwen ki te mayestwo djaz la. Ok. M te toujou rete yon chantè. Men nòmalman, pa janm gen yon pwojè vre. Sa ka rive gen yon pwojè la, kòmsi depi nèg la jwenn yon gig li pral fè, nèg la kwè nan monnen li pral fè nan gig lan, pa kwè kòmsi, paske depi nèg la chita entèprete, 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 kòmsi l abitye avè l. Sa vle di li vin pa enterese pou l travay. Mwen menm fò m di w objektif pa Kado Ayisyen, se pa rete la, paske sa m ap entèprete yo, e piblik lan konnen yo deja. Y abitye tande yo, mwen menm fò m vin a nouvote. Ok. Ou ka konprann sa m ap di la? Fò m di tout eksperyans ke m fè yo, se te toujou nan entèpretasyon. Dèfwa m ka gen yon pwojè m vle kòmsi sòti avè l, w ap wè mayestwo a di w, a, bagay, kòmsi se li k pou ta fè pandan tout tan li pa sou travay. Èske w konprann? Lè m te vin gade l konsa, epi anpil fwa tou, w ap wè mizisyen dèfwa yo toujou ap fè diskisyon pou ti monnen, bagay repetisyon. Sa. ba yo pwoblèm. Lè w wè son lè a son lòt aspè, ou gentan konnen se yon travay bòn. Ou pa dakò zanmi? M dakò, m dakò. Men kounye a la, èske sa pa eksplike yon sòt de jalouzi bò kote maestro an? Bon, nòmalman, fò m di w, e Kado Ayisyen se youn nan atis, nou toujou, nou mete n nan pozisyon pou n viv ak kèlkeswa moun. Lè m nan yon djaz, m se yon atis, m toujou mete m nan stil mwen, m se yon nèg ki trè pèsonèl tou, m toujou nan stil mwen. Sa m vin fè a, e li m vin fè. Sa yo vle a, m fè l nan fason yo vle. Men se paske m vin wè m ap sibi, m chwazi bay vag. Ou konprann? Trè byen, trè byen. O, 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 ok. Èske nan djaz sa yo, ou te kòm manm fondatè oubyen yon senp gigè? E fò m di w, m te gen yon djaz, e premye djaz m te ladan l ki te se Bèl Gwouv. Bèl Gwouv, djaz sa a, li te nan zòn Kafoufèy. E se te mwen menm, fò m di w, se mwen menm mèt djaz la menm, se mwen menm li te rele, se mwen ki te sanse fonde djaz la. Men lè sa a, m pa t gen ase, m pa t gen ase de kapasite pou m te ka jere djaz la etanke yon mayestwo. Ou konprann sa m ap di w la? Trè byen, m dakò. M te rele plizyè mizisyen nan plizyè lòt djaz, nèg yo te vini. Bon, m panse w konn mouvman, ou konn, m panse w konn biznis lan trè byen, sitou pou Ayiti, ou konprann? Sa vle di, nan yon djaz, ou ka wè de djaz la, men se toujou menm mizisyen ki jwe ladan yo. Ou konprann? Wi, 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 m dakò. Sa vle di, m te reyini yon ekip. E dèfwa tou, dèfwa tou, kote k gen plis lajan, se la mizisyen ale wi, frè m. Ya, plis lajan, plis lajan, ou konprann bagay. Se la l ale wi, frè m. Ya, ya. Sa vle di, e pou di w, e nòmalman lè sa se te mwen menm. Se te mwen menm paske lè manadjè a te rantre, li di m ke, li di a Kado, ou wè, pa gen lechwa, m vle, se devan djaz pou kanpe men. Misye te tèlman renmen talan tou, paske pou sa Kado Ayisyen t ap fè, sitou lè nou te nan twoubadou, se te yon bagay tèt chaje. Paske nan twoubadou m te ye a, li te jwe kòmsi, li te trè trè, e li pa t kòmsi yon twoubadou kòmsi ki senp konsa konsa. Paske li te gen saksofòn ladan, li te gen lòt bagay, ou konprann? Ok, trè byen. Ok. Sa vle di kounye a la, aprè, lè misye wè kòman Kado Ayisyen ap dewoule, li di, a, Kado fò bagay. Misye vin fòme djaz la, li te gen plan, epi li vin avèk enstriman yo, epi li rele Kado Ayisyen. Lè l rele m, m pran desizyon an, epi m rele mizisyen, nou kòmanse frape byen serye menn. N ap frape byen serye. Epi, sa k pral vin kraze djaz la, ki pral fè djaz la oblije kanpe, se yon diskisyon pou monnen, frè repetisyon, bagay sa yo. Ou konprann? Ok, trè byen. Jodi an, yeah, jodi an, tout difikilte sa yo, se de bagay ki pral fè w vin aksepte vin al evolye an solo. E kounye a la, etabli, e mentnan, etabli diferans lan mwen. Èske an solo an, li plis benefik pou ou? Oh, fò m di w, John, kòm etan done m gon pakèt, yon pakèt, yon pakèt oditè k ap koute la, m konnen oditè w anpil, k ap koute Kado Ayisyen. E fò m di w klè, aktyèlman la, s on lòt aspè, s on lòt, s on lòt atis. Se, s on, yè avèk jodi a, e de bagay ki diferan, paske Kado Ayisyen an solo, nou gentan pwodui, nou gentan, omwen nan moman la, kanaval la fò l fè Kado Ayisyen nenpòt 7 mizik. Ok. Ok, an solo. Sa vle di pou m di w ke an solo a pote fwi pou nou. Ok, trè byen. Ok, pandan w ap evolye an solo an, èske ou trè frekante dan dè klèb? Sètadi, èske gen dè pwomotè ki pwograme w? Alo? Wi, e mwen mande w, pandan ke w ap evolye an solo an, èske ou fè dè prestasyon, ou jwenn dè pwomotè ki pwograme w dan dè klèb? Ya, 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 Kado Ayisyen jwe, nou jwe, nou jwe, nou pa pral di anpil, paske ou konnen kòman sitiyasyon peyi an ye, donk nou pa ka, kòmsi sitou nan nivo kapital la, nou pa ka tèlman, nou pa ka sikile. Sa vle di gen anpil kote pou nou ta al jwe, gen pwogram yo konn fin pwopoze nou, lè lè a rive, Kado pa ka al jwe, nou pa ka al bay. So, nou jwe, sitou nan depatman, nan Nip lan, nou jwe, tankou bò lakay nou, nou jwe tou, paske nou trè koni nan blòk nou. Depi w di Kado Ayisyen, tout moun konn sa. Moman e nou k ap fè koze, èske w konprann sa m ap di w la? Nou jwe nan nivo nou, èske w konprann? Men, gen de bagay pou nou ta fè, nou pa ka fè l pa rapò de konjonkti peyi an, ou konprann? Ok. Ok, kite m pwofite mande w sa, lè w ap jwe an solo, èske ou jwe akonpaye de mizisyen, sètadi full band, oubyen ou jwe avèk yon beat epi ou lage sou li? Nòmalman, lè Kado Ayisyen ap jwe, nou jwe kòmsi, nou jwe avèk yon DJ. Kòmsi se te yon djaz. Epi nou jwe avèk yon koral. Oh, ok, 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 ok. Ya, ou di ke Kado Ayisyen, kanaval lan, li, lè w kontabilize tout mizik ou yo, vini anviwon 8 mizik studio ke w fè deja. Alo? Wi, lè w di m ke w kontabilize tout mizik ou yo, yo anviwon 8 mizik, ikonpri mereng kanaval la. Wi, anviwon 6 mizik Kado Ayisyen gentan lage. So, E m ap pwofite di sa tou, nou pa sèlman fè konpa. Nou gade, nou polivalan. Nou gen mizik, nou gen reggae, nou gen konpa, nou gen rabòday tou. Ok. Èske ou konprann? Ok. Epi nou vin tonbe nan kanaval la la, se yon lòt bagay ankò. Ok. Èske antanke mizisyen, èske se sèlman vokal ou ka bay? Èske ou gen lòt enstriman ke w jwe? E èske w se yon mizisyen ki pa woutin oubyen w se yon mizisyen ki sòlfye? Ann pale. Ok, e fò m di w John, nòmalman, kòman se Kado Ayisyen nan mizik, nou pa konn chante, nou konn. Alo? Alo? Alo, ou la? Wi, il semblerait que kote w ye a gen kèk ti coupure, m ta swete ke w chanje de pozisyon pou nou. Paske m vle w pase byen lwil, jan sa te konn fèt, jan sa te kòmanse fèt oparavan. Ok. Èske w tande m byen? Èske w tande m byen la? Ya, la, la w ap pase mye. Ann pale. Ya, paske fò m di w, m nan gwo bout tonton emisyon, nan gwo bout tonton show Chanèl Konpa. Gwo show. E pou m pa jwèt li ye, fò m respekte sa. Ya, ann pale. Fò m di w, e kòmansman Kado Ayisyen nan mizik, se pa t, nou pa t konn chante avan. Nou te toujou fè koral, men se te tanbou nou te konn jwe. Ok. Se tanbou nou te konn jwe e nan kòmansman. E se aprè, kòmsi, se aprè nou vin rantre kòmsi. Men se tanbou sèlman nou te konn jwe. Ok. Ok, se tanbou a. Aprè sa, nou pa t gen lòt enstriman. Ok. Ou konnen, si nou pale de tanbou. Alo, alo, Kado, wi, kite m tou mande w sa. Kisa k pral bay chanjman sa a, ki pral fè w kite tanbou a epi w pral vin chantè kounye a? Ok. Donk, ban m di w, zanmi m, tout lè m nan koral, lè m te nan Twoubadou, paske premye eksperyans m fè avèk yon twoubadou, li te rele Twoubadou Live. Ok. E li te nan Riyèl Alèt. Ok. Nòmalman, lè premye eksperyans Kado Ayisyen, lè m nan Twoubadou a, m te toujou, m ap jwe tanbou a, men m te toujou anvi devan djaz la, wi, paske depi lontan m te renmen devan djaz. Yes. M pa t renmen ban dèyè a. Ok. Ou te twò lwen. Ou te twò lwen, yo pa t wè w. Sa m pral di w la la, m pa konn si w ap swiv sa, ou pa remake sa pa renmen devan djaz anpil? Anpil monchè. Kiyès nèg ki pa ta renmen kanpe devan? Yeah, yeah. Sa pa renmen devan djaz anpil. E mwen menm depi lontan, jan m di w la, m te renmen devan djaz. Ok. M pa t janm renmen dèyè djaz la, m pa t renmen ban dèyè. Ok. Donk, paske, fò m di w, Se yon flannè m ye. M toujou renmen lè m ap kale kò m, ouvè kò m, vire kò m devan djaz mwen. Yes. Men, depi e tanbourinè m ye, m p ap ka fè l. Ok. Ou pa konprann? Yeah, m dakò wi. Kounye a la, lè m ap frape, lè m ap, m kòmanse frape, m kòmanse frape, yon bon jou nan twoubadou a, ou konnen lè w ap, lè w devan djaz la tou, ou jwe tchatcha. Pa kòmsi ou jwe tchatcha, e w ap chante, w ap jwe tchatcha, kounye a la, yon bon jou, gon lòt patnè ki ka jwe tanbou a, men mwen menm mwen te toujou ka chante, m te gon kapasite pou m te chante. Trè byen. E kounye a la, nou te gon bèl mizik nou t ap entèprete tankou Koupe Kloure, Tropicana, ou konprann? Epi, bon mizik Koupe Kloure, se kounye a maestro a di Kado, yo, mizik sa m konnen w ka chante l byen, vin chante l non menm. Epi m pase devan djaz la. M pase devan m nan mikwo m, tchatcha m nan men m, menm alepòk m potko twò fò nan jwe tchatcha. Paske fò m di w gen souke tchatcha, gen jwe tchatcha wi. Ok, yeah. M dakò. Gen souke tchatcha, gen jwe tchatcha. Mwen menm mwen konn jwe tchatcha, m pa souke tchatcha, m jwe tchatcha. Sa se yo te aprann mwen fè l. Kòman pou jwe tchatcha menm jan tankou lè yon nèg ap kale yon fèy senbal tou, ou konprann? Ok. Ou ka jwe tchatcha menm jan avè l. Ok. Donk, e. Waw. E nou pèdi kontak avèk. Ban m pwofite pran yon poz mizikal, n ap tounen toutalè. Ban m jere sa. Ban m jere sa tou piti. Epi n ap tounen toutalè, madam, mesye. Madam, mesye, yon ti koupi, m panse ke nou pral retabli kontak avèk. Nou wè pwoblèm nan, nou konn pwoblèm nan, fòk nou jere pwoblèm nan. Men pwoblèm nan. Prezidan, minis, senatè, depite, majistra delege, kazèk, kazèk, sektè prive, opozisyon, nou wè pwoblèm nan, nou konn pwoblèm nan, voye je sou pwoblèm nan. Mesye, peyi a chaje pwoblèm, peyi a chaje pwoblèm, oh! Gadon pwoblèm manman. Si l chaje. Peyi a chaje pwoblèm. Manman pitit ap pliye, y ap kriye. Gadon pwoblèm manman. Peyi a chaje pwoblèm. Pa gen deba, premye okazyon. Pou konte lapawòl, lè matinal. Pwoblèm nan, nou wè pwoblèm nan, nou konn pwoblèm nan, fòk nou jere pwoblèm nan. Mesye, peyi a e pou nou li ye wi mesye. Nou pa ka chita ap kraze peyi a. Timoun pa ka al lekòl, moun pa ka manje, moun pa ka al travay. Kounye a la m tande yo wi, tout moun pral Etazini. Kibò, kibò? Kite djaz la mache tande. Paske mwen menm Kado Ayisyen, e la m ap rete, la m ap rete. Radyo Tele Karayib, Radyo Ginen, Enpak FM, Radyo Zenith, Radyo Mega, Radyo Oksijèn, Radyo. La se la merengue carnavalesque de Kado Ayisyen. Toutalè nou pral rejwenn Kado Ayisyen pou nou kontinye avèk antrevi an, madam, mesye. E n ap di a Kado replase apèl la, se enteresan paske se pa ankò fini avèk lantrevi. Ti bòs Renòl, farin nan pa vin nan menm sak tande! Sa sou Jimmy Plaza! 18 bòn minit aprè 11 è, la se la merengue carnavalesque en 2023 de Kado Ayisyen. Cette merengue intitulée Problèm. M panse se enteresan, madam, mesye. Papa Bondye di yon mo pou nou. Chante! Chante! Tande moun ap soufri oh. Ap soufri, ap soufri. Woy, woy, woy. Lekòl pa fonksyone, legliz pa fonksyone, mache piblik pa fonksyone, timoun pa ka lekòl, granmoun pa ka manje. N ap mande ki kote sa prale. Woy, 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 woy. Papa Bondye di yon mo pou nou. Pou m te di w sa, gad on pwoblèm. Men pwoblèm nan, nou wè pwoblèm nan, nou konn pwoblèm nan, fòk nou jere pwoblèm nan. Men pwoblèm nan, Prezidan, minis, senatè, depite, majistra delege, kazèk, kazèk, sektè prive, opozisyon, nou wè pwoblèm nan, nou konn pwoblèm nan, voye je sou pwoblèm nan. Mesye, peyi a chaje. Alo? Alo, alo? Wi, alo? Alo, alo, alo? Ok. E Kado Ayisyen, nou de retou aprè koupi nou sot pran la nan apèl lan. E wi, nou t ap pale de, de kisa n t ap pale ankò? Kote n te ye ankò? Ya, ya, m t ap pale w de lè m te vin devan djaz la. Trè byen, trè byen, trè byen. Lè m te vin devan djaz la, nòmalman, ou konnen ke m te, jan m di w lan, m te toujou renmen, m te renmen devan djaz anpil. Ok, m te renmen devan djaz anpil. Epi lè m vin jwenn opòtinite a, m pwofite l. Ok, m pwofite l. Lè mayestwo a di, a, atis, bon sa k pase, si patnè k ap chante a, si misye pa vini, ou ka toujou kenbe devan. Epi m vin kenbe devan, men ou konnen m tèlman renmen devan, m gon fason m sere devan, yon fason menm kan nenpòt moun vini, pou yo pa ka, pou yo pa retire m devan. Ou dakò? M dakò wi. M dakò wi. M gon fason, kounye a la, m gon fason kounye a la, lè sa m vin oblije ap fè eksè, mete yon fason pou m pi fre ke nèg yo, ou konprann? Donk nou konn bare flann nan wi. Sa vle di, kounye a la m vin ap, kounye a la m vin ap gade modèl kòmsi, fò m di w modèl mwen se te Gazzman. Ok. M ap swiv misye anpil, epi m ap dèyè kòmsi travay vwa tou, si m pa ka moute dèfwa lè m ap chante pou m chante tankou Gazzman tou, m t ap fè, m te kòmanse fè sa anpil. Kounye a la, lè tankou lè m ap vin nan djaz la, lè m pral jwe m gon jan m abiye ki diferan de nèg yo, Yeah, epi yo wè m sanble atis. Paske se atis ou ye, fò diferan de lòt nèg yo. Vwala. Fò diferan de lòt atis yo. M vin gen yon lè m tèlman atis, m pa souke, m pa jwe tchatcha ankò, se yon lòt moun m bay jwe tchatcha, m sèlman chante. M dakò, wi. Ou konprann? M dakò, wi. Sa vle di, se jis pou montre w kòman, e kòman sa te ye menm. Èske w konprann? Ok. Ok, brother, se a felisite, entèlijamman, ou jwenn plas ou nan, e sa w t ap chache a ou jwenn li. Ok. Kite m pwofite mande w sa, brother, e nan tout mizik ou fè deja, e san n pa mete mereng kanavalès sa ki apèn sòti la, e ki mizik ki plis rive sou ou, epi avèk youn, li t ap trè bon si w ta pale nou ak ki youn nan pi gwo pwodiktè ke w travay nan milye an, nan pwodiktè ki gen non yo. E fò m di w, m gen yon mizik ki rele Respè. Ok. E yon mizik li titre Respè, donk se premye mizik Kado Ayisyen. Ok. Se yon mizik tou ki videoklipe. Ok. E se yon mizik reggae li ye tou. Se pa konpa men se yon mizik reggae li ye. Ok. Men tèks lan, tèks lan vrèman, vrèman, vrèman move. Ok. Tèks lan vrèman move e anpil moun ki di l yo renmen l paske se mwen menm e majorite mizik mwen se mesaj m fè pase ladan yo. Ok. Ok. Kado Ayisyen pa yon moun, pa yon atis alò ki fè mizik jan yon pakèt atis fè l, mwen menm m chwazi fè mizik, m pa dakò pou m fè yon mizik pou moun pa jwenn yon pati ladan l ki rive sou yo. M dakò, wi. Kèlkeswa. M dakò. E se youn nan mizik Kado Ayisyen k ap mache tou, pa bliye m di w li videoklipe. Ok. E m gen yon bèl videyo tou. Donk se premye videyo m tou. E nan moman la k ap mache, ou konnen. Pwoblèm sa k fè m pa ka di k ap mache rèd rèd jan yo di l la, se paske ou konnen kòman peyi a ye, moun yo plis fokis sou kesyon politik tou, bagay sa yo. E kesyon Biden nan tou wi, fò w di sa tou wi. Se sa k ap fè la une wi. Alo? Wi, kesyon Biden nan tou se youn nan bagay k ap fè la une de l'actualité wi. Wi, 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 Biden nan tou, Biden nan. Biden se kouzen m li ye, m te di w sa. Men, se fanmi m wi, kouzen m. Non, misye, misye tonton m wi. Oh! Bon, men monchè, ebyen nou fanmi la monchè. Ebyen vwala. Wè li, wè li, wè li, wè li, m ap pale, m ap pale a fanmi m la, m pa konnen. Depi lontan, depi piti, depi piti misye fanmi m, depi piti. Kòm m di sa, non, John, m pa ka pale jan m ap pale a la pou m pa bigòp, pou m pa bigòp Cliff non, Cliff Prod. E Afè pa, ay mèt djaz, mèt djaz. Ban m di w, ban m di w. E atansyon, piga w vin di m ke w pa gen paspò non, papa. Ah monchè John mwen gen bagay wa dim li nan zòrèy gen bagay lap pale la de ou lè w lage l an piblik konsa. Ok brother m renmen pati sa, m renmen pati sa. Zanmi m. Ya. Ok. E jan m di w lan m gen mizik respè a. Ok. Ki vrèman ap mache e m gon konpa la ki rele Ann ale tou. Ok. Yon ti konpa love, ti bagay sikre, ti bagay dous. Bagay dous anpil wi. Bon, m te met ti Romèl nan mizik sa lè m t ap fè l fò m klè avè w. Ok. E li dous anpil. Ti medam yo, ti mesye yo, depi w tande l yon fwa, ou pa ka pa tande l yon dezyèm fwa. Trè byen, trè byen, trè byen. E yon konpa li, l ap mache tou. Epi tout lòt mizik yo ap mache tou. Men nòmalman, mizik respè a m di w lan, se li k manman koze a, se yon mizik w ap tande l kanmenm, ou gen pou w tande l John lakay ou epi w ap wè reyalite a frè. Trè byen, sètadi feedback lan li bokou plis pozitif pou mizik respè an, se sa w vle di la? Alo? Wi, ou vle eksplike nou ke feedback lan li un pti peu beaucoup plus positif pou mizik respè an? A wi, wi, li pozitif, alò li pozitif pou tout mizik Kado Ayisyen yo, men fò m di w, mizik respè a se youn nan mizik ki met Kado Ayisyen deyò plis. Ok, trè byen. Ok, trè byen. Sa vle di, fò m di w, se youn nan mizik ki met Kado Ayisyen deyò. Nou gen yon mizik ki rele Jere Itoutou, li menm se rabòday li ye, k ap mache trè byen tou. Ok. Èske w konprann? Paske ou konnen, sitou ti jèn yo renmen sa, e sa k fè nou fè plizyè tandans. Ok. Konprann, nou gen yon orijin n ap chèche, n ap chèche, kote n wè sa bon, n ap bloke la. Trè byen. Ok. Paske n gen kapasite n ka fè l. Ok, trè byen. Konprann? Vwala. Ok, kite m, kite m, kite m pwofite mande w sa. E se ou menm ki pwodui tèt ou oubyen ou gen de pwodiktè ki travay de konsè avèk ou? Non, fò m di w, fò m di w klè. E Kado Ayisyen, se nou menm, nou chita, nou panse, nou ekri, epi nou fè estidyo. Ok, ok, trè byen. Trè byen, m dakò. Nou chita, nou ekri, tout mizik Kado Ayisyen, nan moman m ap pale avè w la la, ke l te kanaval, ke l te konpa, ke l te rege, ke l te rabòday, se kout plim Kado Ayisyen. Sof ke m gen mizik respè a, m gen yon atis ki nan Team Madada, m panse ou ka tande pale de, ou konn Team Madada? Oh, egzakteman, ou pa fè sa monchè. M gen yon atis misye rele Blanc Cadeau, se bon zanmi m, so misye featuring avè m sou mizik respè a, se sa sèlman. Men aprè sa, tout mizik mwen, se mwen ki ekri yo. Si w wè l bon, se kado. Si l pa bon tou, toujou menm se kado. M klè. Trè byen. Ok. Kite m, kite m mande w sa non. E, antanke chantè, mizisyen, e, kisa w vize? Kote w, kote w vize rive? Kiyès ou vle sipase menm? M pral di w yon bagay John. Wè, m tèlman vize lwen, menm kote m vle rive a m poko wè l menm. Paske ou konn sa k pase, chak, chak kote m ta anvi rive, m gentan wè depi m rive m ap dèyè depase l. M vize lwen anpil. Trè byen, trè byen. Vwala. Paske, ban m ap klè avè w, m konn kote m sòti, men kote m vle rive a tèlman lwen, m ap goumen anpil la. Ok, m dakò. Ou konprann? M ap goumen anpil paske kote m vle rive a, menm m pa wè l. M pa wè l paske l twò lwen. Ok. Trè byen. Ok, an nou antre danble mentnan nan kesyon mereng kanavalèsk ou ki apèn sòti. Jodi an, ou sòti yon kanaval. Sa se premyè mereng ou? Wi, premyè mereng Kado Ayisyen. Premyè mereng. Ok, kisa ki fè w jodi an fè kanaval sa a? Ok, ban m di w byen, John. Nòmalman, e, peyi a fè, fò m di w peyi a fè anpil, anpil, anpil enpak sou tout Ayisyen. Trè byen. Men, m pa kwè gen yon Ayisyen peyi a ka fè enpak sou li ki Kado Ayisyen. Ok. Pa bliye m gentan kado Ayisyen deja. Sa vle di la, m ap mouri Ayisyen. Èske w konprann? Sa vle di peyi, mwen menm, jan peyi a ye la, li paralize kado. Li paralize. Paske fò m di w klè, se vre nan moman kado ap fè gwo bri, l ap sesi, kado Ayisyen ap fè gwo bri. Men si se pa t pwoblèm peyi a la, kado Ayisyen t ap pran tout mond lan nèt. Yes, ou t ap fè plis toujou. Wi. Sa vle di pou moutre w, Peyi a se yon peyi pwoblèm li ye. Tèlman pwoblèm yo sou pwoblèm. M vin pa wè kisa m te ka di ankò. E tankou yon jèn k ap travay, k ap fè yon pakèt sakrifis. M panse ou ka konprann sa m ap di w la la, John. Yes, yes, yes. Yon atis chita pou ekri 6 mizik pou kont ou. Se pa yon bagay piti. Li pa fasil. Yeah. Èske ou konprann? Sa vle di, Ou ka imajine ou fè mizik sa yo, epi ou wè ou pa ka pwomot mizik yo, mizik yo pa ka rive lwen kote pou yo ta rive a, pandan se tan chak mizik sa yo, yo gen yon ta de gwo mesaj ladan yo. Ok, ok. Ou konnen, sa yo ou pa konnen sa ap vrèman twomatize w. Ya, vwala, ok. Èske se sa ki eksplike ke ou bay tit mereng sa a Pwoblèm? Pwoblèm, peyi a se yon peyi pwoblèm li ye. Ok. Imajine w John, m pral di w, kite m di w bagay zanmi m. Paske m gen anpil moun, m gen anpil fan Kado Ayisyen ki konekte nan show a la, rèd rèd, ki branche la. Paske yo konnen nan lè sa se lè pa Kado Ayisyen avèk John Lestral. Trè byen, trè byen. Donk, kite m di w, jodi a m nan chanèl konpa m ap pwofite di fanatik yo sa. Piga jounen jodi a John ou ka leve lè ou ka manje yon pen pou panse son bagay yo fasil non brother. Ya. Gon pakèt moun nan minit map pale avèw la la kap kap mouri grangou la wi kap trepase la wi. Klè. Gon pakèt timoun la k paka al lekòl la wi mèt la. Yo paka al lekòl. Èske ou konprann? Ou ka imajine w ou nan yon peyi, ou nan yon peyi Pòt legliz gon pakèt kote pòt legliz fèmen, tout pòt lekòl fèmen. Mache piblik la, m ap pale avè w la, gon kote w tande yo di w mache kote al nan mache patat. Al nan mache patat, gade, Kado, pòt komisarya fèmen tou wi. Hein? Pòt komisarya yo fèmen tou, anpil nan yo. Èske w konprann? On pakèt, on pakèt, on pakèt komisarya, tout pòt yo fèmen. Sa vle di, gon pakèt, se sa k fè m toujou di moun, lè w ap tande mizik Kado Ayisyen, lè w ap tande mizik Kado Ayisyen, pa sèlman tande mizik lan. Pa tande melodi a alò. Fò w tande pawòl yo tou. Tande kisa Kado Ayisyen di. Ok, kounye a, Kado Ayisyen, ann pale non. Mesaj, mesaj, ann fon ti pale de mesaj k ap veyikile anndan mereng lan. Ki tip de mesaj ke yo ye? Fon ti pale nou de mesaj k ap veyikile yo. Ok, byen, ban m di w ke mwen menm, m klè. M vle kòmsi nèg yo bay peyi a yon chans. Se yon mesaj m te vle pase, m te ka pase l nan yon mizik reggae, m te ka pase l nan yon mizik konpa tou. Konsa m te ka pase l nan nenpòt mizik. Men, kòm etandone m potko fè kanaval, Kado Ayisyen potko gen mereng kanavalèsk, m chwazi pase l pa yon mereng kanavalèsk. But, se nèg yo bay peyi a yon chans. Paske w ap wè tout, tout pati sa yo m site anndan mereng kanaval la, si yo met tèt yo ansanm, peyi a ap chanje. Ok. Si politisyen, sektè prive, opozisyon, nèg sa yo, m pa konnen, tout radyo konn ap fè gwo deba yo bay, yo met tèt yo ansanm, peyi a ap gon chanjman ladan l menm. Peyi a ap gen yon chanjman, peyi a ap gen yon alimye ladan l. Paske peyi a e pa konsa l te ye. Ok. An nou, an nou ba moun yo tande yon ekstrè nan kanaval la. Ou ka toujou rete sou liy lan epi n ap tounen toutalè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se nan cho peyi a nou ye. Li rèd. Nan peyi kote moun ap soufri wo, tout moun nan chire pito. Lekòl pa fonksyone, legliz pa fonksyone, mache piblik pa fonksyone, timoun pa ka lekòl, granmoun pa ka manje. N ap mande ki kote sa prale. Woy, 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 woy. Papa Bondye di yon mo pou nou. Chante, chante. M ap salye Maswan, le prince des ondes, qui nous synchronise, qui nous suit ce matin. Ici, c'est la merengue carnavalesque de Cadeau Haïtien, merengue intitulé Problème. Un excellent message véhiculé à travers cette merengue carnavalesque. Gade yon pwoblèm. Gade yon pwoblèm. Nou wè pwoblèm nan. Nou wè pwoblèm nan. Fòk nou jere pwoblèm nan. Prezidan, minis, senatè, depite, majistra delege, asè kazèk, sektè pri. Se des instances concernées ke Kado Ayisyen fè apèl a yo nan kanaval lan pou yo jere pwoblèm yo. Voye je sou pwoblèm nan. Peyi a chaje pwoblèm. Chaje pwoblèm. Gade yon pwoblèm manman. Si l chaje. Peyi a chaje. Kado, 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 ou la? M la, m la, zanmi, m la. Ok, aprè sòti mereng sa a, ki apèl ou te jwenn swa de la part des organisateurs oubyen moun k ap, paske kanaval lan ane a l ap fèt de manière communale. Èske ou pa jwenn apèl de moun ki felisite w oubyen de moun ki fache tou paske m wè w tape otorite yo la, enstans konsène yo, m wè w tape yo la? Bon, e fò m di w, nou jwenn anpil moun ki felisite nou pou mereng nan. Nou jwenn anpil moun ki felisite nou pou mereng nan. Bon, nou p ap gen pwoblèm tou si yon moun ta rele nou, oubyen pou di ke. Monchè, antre l, antre l, antre l. Bon, yo pa apresye sa. Non, men yon moun ka. Nèg yo konn di sa, wi. Nèg yo konn di antre yo, wi. Non, men tande, yo ka toujou di antre l. Bon, ban m klè avè w, John, men kanaval Kado Ayisyen an p ap ka rantre. Paske w konn sa k fè sa? Gen twòp moun, gen twòp peyi a. Sa se kanaval peyi a li ye. Se pa sèlman kanaval Nip lan, non. Se kanaval tout peyi a an jeneral. Donk, ou konnen m se yon atis nan Nip, m ka toujou pale de lakay mwen. Nòmal, nòmal. Ok, m ka toujou pale de lakay mwen. Men nòmalman se kanaval pou tout peyi a m fè. Yon moun p ap ka rantre sa. Dayè, m pa site non moun. M pa site non moun. M site wòl yo. Sa vle di, si w konnen w pa t byen jwe wòl la, ke w pran responsablite w. Trè byen. Trè byen, m dakò. Kounye a la, gade, depi w al parèt tèt ou, w al di, o Kado Ayisyen pa t byen fè l paske m tou wè se ou k vòlè a. Konprann? Monchè, pase 2024, m p ap ba w manti, 2024, manman pitit mare senti. Ok, kounya la, èske ou pa jwenn des appels au niveau des organisateurs de carnaval? Pa bliye ke ane a kanaval la, jan m te di w talè a, l ap fèt de manière communale. Èske w pa youn nan moun ke yo chwazi ki pou al pèfòme sou stand pou fanatik ou yo? Bon, pou mwen jiskaprezan, ou konnen lè a jèn toujou, e nòmalman, gen apèl nou poko jwenn. Ou konnen gen kèk moun k ap rele nou, gen kèk moun k ap rele nou, men ki poko vrèman gen yon negosyasyon. But nou disponib, nou disponib, e nou disponib pou tout kote, nou disponib pou tout kote, men sof ke, e m ap pwofite di sou radyo a, nan moman la, nan moman la, nan Nip lan la, si w bezwen Kado Ayisyen pi fasil, depi w tcheke Cliff Prod, ou gentan jwenn Kado Ayisyen, li gentan nan de pla men w. Trè byen. Ok. Sòda, e sa vle di kwa? Èske Cliff Prod se li menm ki manadjè w oubyen w gon staff management? Men, bon, fò m di w, Kado Ayisyen nou pa gen yon staff management. Alò, Cliff Prod, se zanmi, se mèt djaz, lè m di mèt djaz, se zanmi nou. Lè depi w di Cliff, ou di Kado Ayisyen, paske se yon sitwayen ki bay Kado anpil respè, e Kado bay li anpil respè tou. Pou travay Cliff ap fè avèk Kado Ayisyen, e l ap fò e difisil pou moun kanpe devan m pou di, a, Cliff p ap ka disi, p ap ka dat nan Kado Ayisyen, paske se mèt djaz la li ye. Paske nan Nip lan la, Nan moman m ap pale avè w la, la, fò m di w, tout peyi, sa vle di depatman Nip lan la bloke ak kanaval sa a, se nan non Cliff Prod. Ok, ok. Trè byen. Se nan non Cliff Prod. Donk, se youn nan rezon ki fè nou toujou di, e nou klè, John nou klè, nou klè e nou klè tankou dlo kokoye. Kèlkeswa moun, kòmsi, ki sipòte nou, nou toujou gen sa, la rekonesans. Ou konprann frè m? Ok. Ann kontinye. Kounye a la, kisa nou ka atann de Kado Ayisyen pou ane 2023 a? Nòmalman, fò m di w klè, nan moman m ap pale avè w la la, nou nan studio, nou gen yon pwojè la ki an kou. Aprè kanaval la la, nou p ap kanpe. Kado Ayisyen p ap kanpe. E bon, nou gen, e pa yon sèl pwojè alò. Men, n ap travay kif kif, paske fanatik yo, fò, gade, fò n fè fanatik yo rete avèk gou Kado Ayisyen an nan bouch yo, de tanzantan pou yo fè ngann, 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 pou yo menm gou Kado Ayisyen an. Move, move. Ok, kisa n ka di? Mizik oubyen albòm? E bon, fò m di w, e nou gen yon mizik, nou gen yon mizik, e jan m te di talè an, nou gen yon mizik konpa ki rele Ann Ale ki apèn sòti, e li te sòti avan kanaval la, e nou pral kontinye avèk pwomosyon an aprè kanaval, e toutswit n ap gen yon lòt konpa k pral sòti, li ka yon feat tou, m pa konnen, men ki ka sòti, men n ap travay sou pwojè a. E trè byento nou gen pou n travay sou albòm nan paske Kado Ayisyen p ap dòmi, se jan m di w lan, nou p ap dòmi e n p ap kite fanatik yo pou yo pa gen bagay nan men yo, pou yo rilaks yo. Trè byen. Ok, nan biznis mizik ayisyèn nan, ki atis ou gen, kòm ou te di nou Gazzman ou gen kòm modèl, men kounye a la, avèk ki atis, avèk ki mayestwo oubyen ki atis ke ou ta renmen travay? Avèk? Avèk ki atis oubyen ki mayestwo ou ta renmen travay pandan ane 2023 sa a? Ok, avèk ki atis m ta renmen travay? Yes. Bon, nòmalman, fò m di ke, mwen menm pèsonèl, dèfwa gen chwa m pa konn renmen fè yo. Ok. Ok. Nan sans m di gen chwa m pa konn renmen fè yo, m toujou renmen fè yon chwa m konn ki pozitif. Ok. Se kèlkeswa fòm ki p ap vin tounen pou pozitif la tounen negatif nan menm. M pa konn si w dakò ak sa m di an non. M dakò wi. Men nòmalman, m te gen yon gwo pwojè pou m te frape ansanm avèk El Magico. Ok. Sa k ap, Magico k ap pwodui pou Bedjine Kadilak, l ap pwodui pou anpil lòt atis ankò. Yeah, pou yon pakèt lòt atis. Men pa rapò misye, nan peryòd m te tcheke l la, l te laba. Epi m tou m poze, nan moman la, m ap frape avèk Lil John B. Oh, ok. Se li k pwodui kanaval sa a? Se li k pwodui kanaval la, yeah. Ok, trè byen. E misye nèg afè li menm, m pwofite big up misye. Enben pa gen danje frè m. Ok, an nou gade la, e kounya la, e mereng ou sòti, mereng ou ap frape, feedback lan trè pozitif. E kounya la, e ki mesaj ou gen pou lanse avèk moun k ap fè pwogram yo, moun k ap fè kanaval yo kounya la? Ki mesaj ou gen pou yo? Alo? Wi, m di w mereng ou lanse, e mereng ou ap frape, e radyo ap jwe kanaval ou. Kounya la, ki mesaj ou genyen pou moun k ap òganize kanaval nan Nip oubyen kèlkeswa kote nan peyi Dayiti? Ki mesaj ou gen pou yo? Bon, ban m di w, John, sa m ap di l e m konnen w ap kanpe dèyè l e w ap redi l ankò. Yes. Si bon li p ap gon kanaval, Kado Ayisyen pa ladan l, li poko kanaval. Sa w di m la? Se on kalabal li ye. Se on kalabal. Depi si nan Nip ap gen kanaval, Kado Ayisyen pa ladan l, li p ap kanaval, se kalabal l ap ye. Paske depi ap gon kanaval, fò Kado Ayisyen ladan l. Trè byen. Fò moun yo aprann bay lakay yo respè. Mesaj antandi. Mesaj antandi. Yeah. Ok. Si nan Nip, m ap redi l ankò, nan Nip la, gon kanaval. Kado Ayisyen pa afiche ladan l, li poko kanaval. Se kalabal li ye, kalabal. Yeah. Paske, depi yo tande mereng Kado Ayisyen, paske, kite m di w, m ap di w yon bagay ki klè la, John, e m swete tout oditè w lan tande l. Se pa yon nèg ki sot Okap ki fè kanaval pwoblèm nan. Ok. Se pou nèg ki sot nan sidès ki fè l. Ok. Pou nèg la nan Nip, timoun Miragwàn, atè Miragwàn nan la. E fò m di w, yon moun ki Miragwàn la, depi w vire pye w pile, si w wè e pa Kado Ayisyen w pile, e chans wi, paske m toujou anba pye tout moun yo. Ok. Atis la toujou ansanm avè nou. Poukisa si n ap fè yon bagay nan Nip lan epi nou pa ankadre lakay nou, nou pa bay Kado Ayisyen respè a, pandansetan mwen menm m ap panse pou lakay mwen? Se mwen nan Nip lan la fon kanaval move move konsa la nan Etchenmay la wi. M dakò. Se Kado Ayisyen k fè l wi. Ok. Yes, Kado m panse ke mesaj sa a l ap rive nan zòrèy e otorite oubyen òganizatè k ap òganize sware oubyen moun k ap òganize festival nan komin Miragwàn nan, m panse ke y ap jwenn mesaj lan. Kounye a la, avan n fini, an nou gade la, ki mesaj ou genyen pou lòt jèn atis pa rapò a sa ou andire, pa rapò a eksperyans ou nan biznis lan, ki mesaj ou gen pou atis k ap swiv ou yo ki poko atenn nivo ke ou ye la? Bon, mwen menm fò m di w, John Lestran, mesaj m gen pou tout jèn atis, kwè nan tèt nou, kwè nan rèv nou, goumen pou sa nou kwè, rèv nou ap reyalize. E fò m di, m ap pwofite di l, lè se jèn atis ou ye, dèfwa gen moun k ap rele w moun fou. Gen moun k ap di w, a, misye yon nèg fou li ye, ou pa wè l tankou moun fou, paske mwen menm sa, m te, sa m ap di a, se eksperyans venki. M t ap ekri yon mizik, epi gon moun pran kontre m, li salye m, li di woy, paske papa m te rele Olvè. Li di woy, gade apa ti nèg ba Olvè a fou. Pandansetan, yon mizik m ap ekri. M ap panse mizik la, m ap chache vibe la. Li di, a, gade misye fou mesye. Men, lè sa a m te konprann reyalite a. Trè byen. Èske w konprann? M pa reponn li tou, m pa, m eseye konprann li, m kite l nan nivo li a, m kite l la. Donk, tout jèn k ap ki chwazi fè mizik, li pa fasil. Pou m rive kote m rive a la, m pa tande m ap pale, m ap fè tout sa m ap fè yo la, m lite anpil, m goumen anpil, anpil nay, anpil imilyasyon, ok, pou m rive nan nivo m rive a la. E kote m rive a la, pou mwen menm, m pa menm a 2 pousan menm. Tèlman, ou tande, m pa menm a 2 pousan menm. Sa vle di, kèlkeswa jèn nan, m ta renmen yo travay djanm, yo goumen, pa kite moun entimide yo. Epi avèk sa, depi yo kwè nan rèv yo, l ap reyalize. Ok. Ann pa twò long nan sa, ann pa twò long nan sa m pral mande w la. Èske sa rive deja gen des artistes ki mye plase nan biznis lan pase w, ou kontakte pou travay, pou l travay avèk ou, li pa dakò? Èske gen atis ou mande feat, yo pa dakò? Trè kout. E nòmalman m te, sa poko rive, sa poko rive 100 pousan paske e tout epòk pou m te jwenn feat avèk yon atis, li pa t fasil ditou paske peyi a te vin tèt anba, se nan kapital la ki te oblije moute, li pa t fasil. Ki atis? M te gen pou m te, m te gen pou m te fè yon pwojè avèk Tony. Tony Mix? Men, Tony Mix. Ok. Men aprè, paske se te yon rabòday m gen, m ta pral rebalanse la misye. Men, lè pou m t al fè tchèk pou m kwaze misye a, l pa t fasil ditou. Ok, trè byen. Ok, èske ou menm tou sa rive gen atis ki underground ki mande w feat ou refize yo? Bon, anpil, gen anpil jèn atis ki mande m feat. Okontrè, Poukisa? nan moman an la. E, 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 atansyon, èske w refize yo? Si w refize yo, poukisa? Non, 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 m pa refize yo. M pa refize yo. E m pa kwè l ap janm konsa pou Kado Ayisyen refize yon jèn atis. Sa pral depan de si jèn atis la pa respekte prensip yo, sa vle di ou konnen. Paske si w mande m pou m feat avè w, m ka di w wi m ap feat avè w, men w pa oblije twò chale m paske ou konnen m ka okipe tou. Ok, trè byen. Ou konprann? Ok. Men m pa la pou m refize jèn atis ditou, paske m te pase nan menm stad la. Bravo. Ok, an nou gade. E kounye a la, si yo ta bezwen e Kado Ayisyen pou yon pwogram oubyen whatever aktivite ke l te ka ye an, kote y ap ka jwenn ou, si toutfwa ou gen yon nimewo de telefòn, èske ou ka pataje l? Si ou ka pataje l, pataje l. Oubyen tou, e sou ki platfòm y ap kab jwenn ou pou yo antre an kontak avèk ou, pou y al gade travay ou? E ban m di w, John, nòmalman, m swete oditè, m swete oditwa w lan mete zorèy li gade fen pou l tande sa m pral di a la. Monte sou YouTube kounye a, tape Kado Ayisyen. Pa bliye, kite yon ti kòmantè. Paske nou gen bagay k ap kuit nan kizin nan k pral lage la. Aprè kanaval la se pa tout bagay la ok. Donk nou gen videyo k pral lage nou gen lòt bagay ki pral lage m swete tout fan Kado Ayisyen yo fèl monte sou YouTube YouTube Facebook Instagram wap jwenn Kado Ayisyen donk pa bliye moute sou Facebook abòne chanèl la abòne chanèl Kado Ayisyen an se meyè fason wap ede atis la avanse Ok. Ok. M panse se meyè fason w ap ede atis la avanse. So n ap kite nou, nou gen yon nimewo nou ka kite, moun yo ka ekri nou sou li, se 39 14 34 72. Ok, repran l pou nou, repran l pou nou. Nimewo a se 39 14 34 72. Ok. Ebyen Kado Ayisyen, nou rete pou nou remèsye w pou prezans ou nan show maten an. Non, John Despa, se Kado Ayisyen k pou remèsye w. Ok, se nou pou remèsye w ankò yon fwa. E n ap big up Cliff ki branche show a, Maswèl zanmi nou, e n ap big up tout moun Desous ki te nan show a la, tout moun Miragwàn an jeneral. E n ap big up Lafrechè Barbershop ki se aktivite kado ayisyen, so tout ekip la nèt, anpil love pou nou. E sa n ap di, ankò yon fwa avan n ale, John, n ap pwofite di gwoup lan, si ap gon kanaval, depi se kanaval li ye, depi se pa kanabal li ye, se kanaval, depi kado ayisyen pa la, mande pou atis la di kòman kado ayisyen fè pa la. Paske yon pwomotè pa ka òganize kanaval nan Nip pou kado ayisyen pa ladan l. E nou k mèt Nip lan nan moman m ap pale a la. Entendu frè m. Pa gen pwoblèm, se t on plezi frè m. Mèsi anpil zanmi m bon bagay tchaw tchaw a la pwochèn. One love. Manman pitit ap plenyen, y ap kriye. Madam, mesye, se te Kado Ayisyen dans sa merengue carnavalesque ce matin. Anpil pawòl pale. Fè konnen ke si Nip la ap fè on kanaval yo pa mete l se kanaval. Antouka Cliff Prod, m panse ke yo pran nòt.